Bonswa tout moun, sa se pitit mwen Zender. Nou yon kote trè trè lwen, nou pa Ayiti. Nou nan yon kote ki gen anpil pye bwa, se nan yon piknik ke nou ye. Ou konnen moun isi dèfwa ou anvi wè nati, sitou lè ou ap viv nan vil. Dèfwa ou rete ou anvi wè pye bwa, bèl ti dlo, bagay sa yo. So m te deside al nan yon ti piknik avèk timoun yo, avèk mesye dam yo. So, m vle pataje l avèk nou, ok? Epi m pral montre nou bèl ti bagay ki genyen. You know, yon seri de bagay ke nou gen Ayiti, ke nou pa pwofite de yo. Ou konprann mwen? Lè w gen yon, pa egzanp, ou gen yon zòn ki chaje a bèl pyebwa konsa, epi ou gen bèl rivyè, se kote ou te kapab atire, ou te ka atire touris, paske moun k ap viv aletranje, yo renmen jan de bagay sa yo. Paske se pa fasil lè w ap viv, lè w ap viv nan vil pou w wè bèl, bèl mèvèy sa yo. Èske w konprann mwen? So, jodi a mwen vle vin pataje sa avèk nou. Epi m pral montre nou tou sa ki genyen ke nou menm nou kapab eksplwate nan peyi pa nou. Olye ke nou ap goumen ak youn ak lòt, olye ke n ap detwi peyi an, li t ap pi bon pou nou itilize bèl mèvèy sa yo ke nou gen nan peyi nou an, pou nou kapab atire touris. So, m pral moutre nou, ok? M pral moutre nou tout bagay sa yo, ok? Ann al avèk mwen. Waw, m pral moutre nou ti dlo, mesye dam. Waw, m gen lontan m pa wè bagay sa. M sonje nan pwovens, nan zòn ke m sòti Ayiti, mwen sonje lè lapli tonbe, konn gen yon seri de dlo k ap koule, ou pa konn kote yo sòti, oh my God. Ban m moutre nou, mesye dam, gade, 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 gade. Gade, gade. You can jump, Zen. Oops. Ok, gade yon ti dlo k ap koule. Ann parye gen kribich nan ti dlo sa. M sonje lè m te timoun, m te konn al kenbe kribich. Oh my God. M pa konn kilè pou m ta reviv sitiyasyon sa yo ankò. Sa se bagay ke n p ap janm reviv nan men, nan vi nou ankò. Wow! Look at this. This is so cute. Ooh, dlo a frèt. Ou konn tande glase, dlo a glase. Ooh, li fè cho wi, malgre sa dlo a glase. Wow. Ti dlo a bèl, li fre. Alright. Guys, I want you to get down to the water for a minute, babe. It's okay. Hi. This is so cute. Wow, gon ti frechè la, mezanmi. Oh my God, se Ayiti sèlman pou m ta al pran ti frechè sa. Wow. Listen. Nope. L ap chache kribich, l ap gad si l jwenn kribich. M di l ap jwenn kribich anba wòch yo oubyen krab. So l ap chache. Catfish hiding. Ou wè? Here? Oops. We should check under these rocks. Hey, li wè yon kribich. Li vole? Oh, mwen wè l, mwen wè l, mwen wè l. Oh, mwen montre nou, mesye dam, mwen montre nou ti kribich. Gade ti kribich, gade, gade, gade. Ok, nou wè? Nou wè ti kribich yo? Where? Nou wè? You see it? Oh, yeah. Oops. Oops, oops, oops. Fast. Oops, look at this, look at this. Nou gade, nou gade, nou gade, nou gade. Gade yon ti kribich. Wi, li tonbe, li tonbe. Yeah. There's one over here. I can't, you have to let the water clear up first, buddy. Yeah. Let me see. Hey, at least we know we can survive out here. Food to eat. There'll be a lot over here. Ok, m pral montre nou yon lòt ti kribich, mesye dam. Si nou pa konn wè ti kribich, bon montre nou. Se mwen menm ki ka kenbe ti bagay sa, let's see. Oh, catch 'em. Ok? Ok, gade, gade, gade yon ti kribich. Gade yon ti kribich, gade yon ti kribich mwen kenbe. Oh, nòmalman, ti kribich sa, oh. Oops, oops, li tonbe, li vole, li vole, li vole. Vini, vini, vini. You see him? Oops. Gade, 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 gade. Oops. Oh, I can see his pinchers. Little pinchers. Ok, m pran ankò, m pran ankò. Ok, men ti kribich la m kenbe a, mesye dam, mesye. Vini, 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 vini. Èske nou wè li? Kote li? Ok, men ti kribich la. Oops, oops, nou wè? Li twò piti, m ap just mete l atè. Konprann? Vini. Men ti kribich la. Tout sa yo fè m sonje lontan, lè m te timoun Ayiti. O Jezi. Ayiti sa, Jezi. M pa konn kilè Ayiti a chanje. Pou timoun kounya yo ka viv tout bèl ti moman sa yo m te konn viv lè m te piti. Men ni, men ni. Bèl ti kribich. M ap mete l atè pou l ka viv. M mete l atè pou l ka viv. Ok, ale, ale, ale. Ok, let's see. Oops. Let go. Atansyon pou pa tonbe. Be careful. Hey, we did it. Gad kote l lage mas li. An palan de sa, m genlè pèdi mas mwen an tou. Oh, m pèdi mas mwen an. Ban m tounen al chèche li. Miss Ender, is your mask? I think I lost mine also. I have to go get it. Men kote m kite mas mwen. Oh my God. M tèlman kontan wè ti mèvèy sa yo. M lage mas mwen atè. Oops. Oh, men ale kite mwen. Ban m kouri al jwenn yo. Fò m retounen la wi, paske m gen kèk videyo ke m bezwen pou m pran. Fòk m retounen la. Se pa bagay ou wè chak jou non. Ooh, m pral montre nou yon bèl ti dlo k ap koule, yon ti kaskad. Gade mèvèy sa non, Jezi. Gade non. Mesye dam. Ooh, this is beautiful. Look at the fish, babe. Oh, bon mwen, yo gen pwason. Gade, gen ti pwason la, wi. Bon mwen, kote, kote, kote. Ti pwason sa yo, lè nou wè yo nan dlo dous sa yo, nou pa rele yo pwason non. An Ayiti, nou rele yo mile. Yo gon ti koulè nwa. Si nou gade byen, li ka pa fasil pou nou wè yo, wi, y ap kouri vit. Se yon ti pwason nwa. Be careful under these things, there might be snakes. Yo piti, yo menm gwosè avèk dwèt mwen. Epi, Under those ones? yo rete nan dlo an. Ou, gen youn ki fèk pase la kounya la. Fèk pase la kounya la. M sonje n te konn kenbe ti bèt sa yo lè n te Ayiti, mesye. Gade, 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 gade yo. Ah, that was refreshing. You got some fish? Put my head in the water. Oh, yeah? Oh, in Haiti, we call those mile. They are like tiny fish. Call minnows. They don't go big. They're gonna be like the size of your finger. They never go big. Yeah, minnows. All right, guys. Oh, they're right here. And they are like dark gray, like a black color. I'm trying to figure out what you are. L ap wè si l a kenbe youn nan ti mile yo. E ou, Zender? What you doing? Looking at the baby typos. Baby typos, l ap bat pou l kenbe ti krapo. I'm trying to pick it up like this. Oh yeah? Ban m wè, ou kenbe youn? Did you get one? Whew, that was refreshing, Zachary. Yeah. I put my head in. That's a huge crawfish. Oh yeah? Grab him. Right behind his Can you head. get it? Oops, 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 oops. Over here, over here. Oh yeah? Grab him. Yeah. Oh, oh, it's trying to get it. It's trying to get. No, you don't. You keep pushing it. You make the water dirty. He's scared of it. Yeah, li pè. L ap bat pou l kenbe l an menm tan l pè. Where at? Over here. Move. The water's so dirty. I can't get him. Sure? Where's the crawfish? Yeah. Where at? Me and Mom saw it. Oh, like in the middle You're there. not gonna be able to see. Now, let's go, guys. Let's go, ann kontinye pou nou wè ki mèvèy, ki lòt mèvèy ke n ap rankontre. So m ka pataje yo avèk nou, mesye dam. Why my feet? Ban m fè yon ti kouri pou m ka gentan jwenn yo. Yo jis devan mwen, men jis dèyè, m pa vle m pèdi. Talè l ap fè nwa la epi m pèdi nan bwa sa a. Ay. Ou. M jwenn yo. Ti ale sa a n ap gade la, li fè m sonje lè m te konn al Benè, lè m te konn al kay grann mwen. Nou gon anba kay lan, gon ravin kote nou gen tout jaden bagay sa yo, avèk kote nou konn ap pral pran dlo, nou konn al nan rivyè. Epi, tout sa yo raple mwen. Oh my. Wow. Y ap eseye, wè, y ap eseye fè m fè yo di wè, yo wè pwent pye. Ou konnen lè tig ap mache, ou wè pwent pye yo atè a, yo di gen bagay sa yo bò isit lan. So, m ta swete nou pa rankontre avèk youn. Se yon bèt ki rele mountain lion. Se tankou, se yon tankou yon tig. Men li yon ti jan pi gwo tankou yon chat. E li mechan menm jan avèk tig. Imajine nou ta rankontre yon bagay konsa kote nou ye a la. Nou ta vann. M pa kwè sa pral, m pa kwè sa pral rive. Ouy! It's really cool. It's dark. You can, yeah, like another one. No, I was. Uh oh, come see that, guys. What happened? Mesye dam, ban m moutre nou yon bagay nou wè la. Jan nou menm Ayisyen nou kapon. Babe, come see that. You need to see that. This is a little scary. Vin wè, mesye dam, gade. Men gen youn la. Gen youn la, n ap yon bagay, fò ta di se yon bagay voudou. M pa konn, paske se yon moun kanmenm ki mete yo, wè, pakèt wòch sa yo, youn anlè tèt, youn chita sou lòt. Èske nou wè? Men, gen youn la, epi, m pral moutre nou yon lòt ankò. Men, gen yon lòt la ankò. Oh, oh, men, gen youn la, epi lè w ap gade anba nèt la, n ap wè gen, oh my God. Mezanmi, jan m kapon, jan m kapon, si m la pou kont mwen, m kouri m ale. Men, mezanmi, mezanmi, nou gade, nou gade, nou gade. Nou gade, n ap di konsa se Ayiti sèlman ki gon seri de bagay. Men, èske n ap gade, men. Epi lè n ap gade, si nou gade jis anba a, ban m moutre. Ban m moutre nou. Ban m pa prale non. N ap wè gon bwa ki travèse jis anba la. Epi, m pa ka agrandi videyo an. Se moutre pou m ta al moutre nou ni. M pral pase yon lòt kote, epi m pral moutre nou. Gen yon lòt ki chita sou tèt yon bwa ki travèse rivyè a. Oh! Mezanmi, sa k pi rèd la, men nou gen, bon, m pral moutre nou lòt bagay ki pi rèd, m fèk wè l. Sa sa ye la? Oh! Oh, oh, se yon branch bwa, wi! Lè mwen de lwen, li sanble yon poupe ki gen, ki abiye tou de nwa. Mezanmi, m gentan, kè m gentan sote. Ha! Lè w rive pre li, lè w gade sa w konnen l ye. Yon bout bwa. Ok, mezanmi, m pral moutre nou sa k pi rèd la. Sa se twazyèm nan ke mwen wè. Gade pou nou wè. Nou wè? Èske nou wè? Kòmante anba videyo a pou n di m sa nou panse de bagay sa yo. Èske nou panse se sa m panse a? Ok? Èske n panse sa m panse a? Paske this is scary. Li yon ti jan efreyan pou w ap gade bagay sa yo. Si m pou kont mwen la, m di nou m kouri. Kòm m pa pou kont mwen, m reziye mwen. Paske m vle moutre nou bagay sa. Gade. Nou gade, nou gade, nou gade. Mezanmi. Wi. Oh, oh, gen yon lòt ankò m pral moutre nou, mesye dam. Kounye a n ap monte yon ti mòn la. Ou, m gen lontan m pa monte yon ti mòn. Sèl mòn mwen monte bò isi, se eskalye. Ooh, that's good. Mesye dam, nou wè jan, nou wè enpòtans ke li, ke lanati ye pou nou. Kòman Ayisyen, kòman tout moun bay lanati enpòtans. Sa vle di, lè nou wè ti pye bwa, nou wè yon seri de bagay ap detwi nan peyi nou, sa brize kè nou anpil. Paske Sa m ap fè la, m ta renmen ke se Ayiti ke mwen ale pou m ap viv moman sa yo. E si se te Ayiti m te ye, m ta wè rivyè sa, m t ap retire tout rad mwen m ale, m plonje nan rivyè a. Oh my God! M sonje lè m te piti, m te gen yon rivyè, nou tout te konn al benyen ladan li. Gon lè mwen rive, m tèlman kontan! Kounye a la, tout timoun ap plonje nan rivyè a. Mwen menm ki pa sonje, oubyen m pa konnen ki kote egzakteman nan rivyè a pou m plonje. Guess what? Mwen plonje nan rivyè a tèt anba. Mwen tonbe sou tèt. Oh mezanmi! Mwen wè tout koulè papiyon. Tèt mwen vire, m pa konn, ou konn wè lè w tonbe sou tèt, nen w koule dlo, je w koule dlo, oh my God. Nen m koule dlo, je m koule dlo. Epi m pa rekonèt mwen. Li pran m yon bon ti tan pou m vin rekonèt mwen. So, m pa janm bliye istwa sa a. Wouyy. Ou wè sa n ap gade dèyè m nan la, se yon pyebwa. Sa se yon rasin yon pyebwa ki tonbe. Petèt se yon siklòn, ou dimwens pyebwa a te kab kòmanse granmoun. Kounye a, pyebwa sa a, ou wè la, li tonbe. Ok, men rasin pyebwa la, epi lè w ap gade jis lòt bò, w ap wè rès tèt pyebwa. Ok, so m ap pataje tout ti bagay sa yo avèk nou. Gade ti kote, gade. Yo mete ti bagay pou nou, ti bwa nan wout lan, pou nou pa mete pye nou nan dlo. Tout sa a se pou nou moutre nou kòman moun yo òganize yo. Nou te kapab fè sa tou. Nou tout an Ayiti, m konnen Ayisyen kwè de peyi yo wi, men genyen ka fè, fò w konnen ke yo kwè de peyi yo. Se pa just di nan bouch ke w kwè de peyi w non, se fè. Ok, se nou tout ki pou mete ansanm pou nou kapab sove peyi a. Paske yon sèl moun pa kapab fè l pou kont li. Wi, wi, ale kite m. Y ap plede, y ap plede kite m, ale kite m. Ok, I'm here. Look at all the flowers. Yo rete tann mwen. Anpe bèl ti flè m gen dèyè m nan. Bèl ti flè solèy. M pral moutre nou yon bagay, mesye dam. Ok, lè w ap gade pyebwa sa yo, n ap wè yo make yo. Ou konn poukisa yo make yo? Poutèt pou nou ka konnen ki kote nou ye. E si nou ta pèdi, sa kapab moutre nou direksyon nou. Ok? M sonje Ayiti, lè w wè yon pyebwa gen mak sa yo ladan yo, yo di konsa, se yon, pa egzanp, ou gen yon jaden oubyen yon pye mango, oubyen yon pye yon zaboka. Lè w wè yo gen bagay sa, nou toujou di yo kòmande jaden an. Ou dimwens yo kòmande pyebwa. Si w manje li, yon bagay ap rive w. Èske w tande? Men petèt se pa menm entansyon sa moun nan te genyen non. Men nou menm nan tèt nou, se sa ke nou te konn panse. Kounye a se yon lòt ti kote ki konekte nan wout n ap pase a. Ok. Epi, wè yo mete bèl ti siy, ti bagay senp. Jis pou kapab konnen ki kote nou ye. Konprann, pou nou pa pèdi. Kounye a la, m pral desann yon ti mòn la. Ouh! M pral moutre nou ankò, mesye dam. Gade. Si nou menm Ayisyen wè bagay sa a, mwen, tankou mwen menm nan lespri mwen, m gentan panse se yon lòt bagay, epoutan, li pa menm vle di anyen non, gade. Nou gade. Yo kapab mete l pou yon rezon, m pa konn pou ki rezon, however. Non, men, m pa ka pa pataje sa avèk nou. What you writing? My initials. Oh, l ap mete siyati li la nan pyebwa. Why you doing that? Let people know I was here. Oh, pou moun ka konnen ke l te la, you know. Yeah, I don't see it. Eh, whatever. Li pa menm parèt byen menm non. Oh, oh, pon ap souke wi avè m la. Oh my gosh. You think we're gonna be able to make up this hill? That's nothing. Li mande m, li mande m èske m ap kapab monte mòn sa a. E mwen menm se gwo abitan m ye. Ti mòn sa a pa anyen pou mwen pou m monte. Lè abitan nan san w, pa gen anyen non k ka retire l. M sonje moun Ayiti te pè, oudimwens yo pa, yo konnen gen konplèks lakay nou, nou pa janm renmen yo di nou abitan. Ok, m s on abitan. Wouyy! An palan de sa, m gentan pèdi mask mwen ankò wi. M al pran li nan fè videyo. M pèdi mask mwen ankò. Non. M ta swete n pa rankontre yon pakèt moun paske nan sitiyasyon sa k ap pase a avèk sa w konnen k rele kowona, mwen menm, m toujou pot ti mask mwen. So, m pèdi mask la. Hey, kote m lage l la, mezanmi? M pa konnen. Mwen menm se kouri m kouri lè m ap monte mòn. Gade. Bèl ti egzèsis m ap fè la. Ouh. Gade yon pyebwa. Li chaje a pikan. Si moun pa fè atansyon, w ap pike. No, I don't know where we started from. This ain't anywhere near where we started from. So how we get back? Sanble nou pèdi wi mezanmi. Nou rive yon kote nou pa konn ki kote pou n fè. Ou konn tande lè w antre nan yon jaden oubyen nan yon raje, gen wout anwo, wout anba, wout sou kote, wout nan mitan. Kounya la, nou pa konn ki kote nou soti, ki kote nou prale. Sa vle di, pou le moman sa la, n ap gade nou la, nou pèdi. Nou pèdi. Ok. Nou pral pran yon ti poz pou nou, n ap bwè yon ti dlo. Pou nou kapab chache pou nou jwenn direksyon nou. M fè yon ti chita. M bouke. M bouke. Ban m yon ti dlo. Ban m al bwè yon ti dlo. Oh, it's out of water. Huh? Okay. I think the waterfall's the other way, though. Ok, sanble ke nou chak ap oblije She said to go here and make a left at the connector thing. Yeah. Zachary? Ok. So, each of us gonna, chak moun pral fè yon kote. Men piga nou pèdi, non? Ok, nou fè yon ti, oh, nou pap, ok, nou pap separe. N ap kanpe la, epi youn nan nou al gade pou l wè si gon kote pou nou ta fè pou nou sòti. E tankou nou mele, ou konn wè lè ou pran yon fil ou mele l, epi ou pa konn, ou pa wè ni pye ni tèt fil la. Se sa k pase nou la. Nou kanpe paske nou pèdi. Wi. Ou jwenn chemen an? You find it, Zachary? Uh-oh. M tande bwi, m tande bwi moun anba. M pa konnen si se chemen an sa. All I know is around that bend there's some dude standing in the trees. A dude standing in the trees? Thank you. Yeah. Yeah. When I got up to the bend, there was some dude in a blue shirt just standing in the trees. We ain't going M wè that way. kèk moun ki kanpe lòt bò a. Ouf. Nou ti jan pè. Next way. Ouh. Ouh. Ah. Say something in Creole, babe. Bonswa, sa k pase, kòman w ye? Ou chalè, cho. Oh, say Zachary. Say, mwen fatige. Zachary say mwen fatige. Yeah. Ooh, good job, guys. Look, I'm wet. Mwen swe. Mwen swe. Mwen swe. Oh. Ok, nou jwenn yon moun ki di nou ki kote pou n fè. So far, nou nan bon chemen. Woo! Oh, never mind. I didn't do what I wanted to do. Here we go. Y ap tire wòch. I'm gonna hit this tree right there. Oh, m sonje m te konn tire wòch tou, wi. See that big tree? The big Okay, tree? The tree? I'm gonna hit it. I hit the one to the left. In Haiti, you know how they do? The kids used to throw the rock and then you can hear the noise. M sonje lè nou te konn, nou gon bagay nou te konn fè Ayiti lè n te timoun, nou konn tire wòch la. Epi pandan w tire wòch la, gen yon seri de timoun, ti mesye yo, lè yo tire wòch la, ou tande wòch la fè vum! Kounye a nou konn ap fè konkou pou nou wè kiyès nan wòch yo k ap fè bwi. Ban m al fè yon ti voye yon ti wòch. Ok be, ann gade kiyès ki kapab tire wòch pi lwen. M ap pran kèk grenn wòch. M gen lontan m pa tire wòch. Houhou, m pral tire wòch. Gade m, gade m. M ta swete m pa kase tèt moun. M sonje m te konn tire wòch pou m keyi mango. M te konn tire wòch pou m dè tire kèk ti zwazo tou wi. Tire wòch dèyè zaboka. An palan de sa, m te konn tire wòch nan basen dlo pou nou wè kiyès nan wòch yo ka fè pi gwo bwi lè l tonbe nan basen an. Ou tire wòch la nan basen an, fou! Epi kounya la, pou wòch la fè tikoum. Ou tande fè tikoum anndan basen an. Gon yon seri de basen Ayiti ki tèlman fon, nou konn rete nan tèt mòn nan n ap tire wòch. Epi gen yon basen ki tou vèt, tou vèt. Yo rele basen, non, yon basen li kon koulè ble e vè. Men nou rele basen sa a basen ble. Se pa basen ble nou konnen an non, se basen ble m ap pale an. Se youn ki Benè. Gad gwosè wòch nan men l mesye. Atansyon w pa kase tèt moun. Men. Ban m kouri pou m pa kase tèt. Ey, si tèt kèk moun kase la, nou vann. What is that? Oh my gosh, look at this. Gade. Is it a hissing cockroach? Yeah. Lizzie would love this thing. Sa sa ye? Kòman w rele l? How do you call this? This is a German beetle roach. Oh, yo rele sa German beetle roach. Se yon ravèt ke nou rele. Oh, it's natural. I know she would love German is like Alman. Ravèt alman. This is gonna be for Lizzie. Nou gade. We're giving Lizzie a treat. Li pran ni pou l ka al bay. Nou gon ti leza. On bèt nou gen lakay la, l ap pran ni pou l al ba li l. Ti bèt. Piga l koke nan gòj li. Ouh. Can I hold it? Like, not out of the cup, just in the cup. Men, li mande pou l touche l epi l byen pè li. Gade, men. I don't wanna touch it. Men, gade yon moun k ap mande pou l manyen yon bagay epi l byen pè l, wi. Kote w pran kapon sa? Ann parye kapon sa se kote m li pran l. Mezanmi, gade yon ravin. Si yon moun sot tonbe nan ravin sa, w ap kraze tout zo nan kò w. Ann fè yon ti desann avè m. Gad kote n ap desann. Desann nan pa difisil. Ou konnen lè w ap desann mòn, li fasil. Kounye a la, se lè n ap monte. Wè. Ti mòn sa tèlman apik, yo oblije mete kèk ti eskalye an bwa, wè. Yo met kèk ti eskalye pou nou, pou moun pa tonbe. Gade, moun yo òganize. Ok. That's part of it. Oh, gen mizik anba tou wi, m tande bon mizik wi. Men sèl bagay m pap kapab fè videyo a pandan gen mizik lan, paske m pa ta renmen gen pwoblèm avèk YouTube oubyen Facebook, kèlkeswa kote mwen poste videyo, paske m pa vle pran copyright strike. Ouh. Ok, m desann. Babe, don't know if you want to go over by them people. What happened? It's not okay. It's okay. Let's try. Whoa. Well, people are catching stuff over there, see? What do you mean they're catching stuff? Well, yeah, catch that. This rock here almost looks metal, like an alien thing. Look at it. Look at this, babe. Almost looks metal. Yeah. Those are the, There's some part of Haiti, that's what I was telling you. That only those works are mostly like that. Damn, some steep little stuff here, man. I Gade yon lòt ti pon ankò la. That's cool. Hey, that was the bridge we were just on. No? Oh yeah? No, that's another one. It's another one. The other one was on top. Hold on, Xander. Wow. But, big dog? Uh-oh. Oh, m tande mizik, m tande chen. M pè chen, mwen menm. Oh, rivyè sa tèlman gwo, menm bato moun yo gen la. Hey, this is cool. Ou, m pral montre nou ti, m pral montre nou pati sa yo, sanse pi laj. Gade. Ou. Wè mwen menm, pa gen anyen pou fè m met pye m nan dlo sa la. Jan m wè l la. It's better than yours. It's better than yours. yours. Picture, honey. Picture. Xander, come here, come here. Cheese. Okay, let me get one too. Come here, come here. I want to know. Okay, babe, come here. What? I'm trying to get one. Zachary, you wanna come? Yes. Come here. N ap tann Zachary. Okay, let's say cheese. Cheese. Oh, but I'm not in it. Why don't you do a timer, babe? Okay. Oh, the timer. I can't because it's recording. Oh, it's recording. Good. Let's go see this. There's nothing over there. All right, let's go. Come on, baby, let's go. Okay, let's go. I can't. Go there. We're going home now? Uh-oh. Yeah. Mwen menm k ap tann yo pase, mon gwo vye chen ap vini. M ale, m pa nan chen mwen menm. Okay, let's start heading back to the car. It's already after 6 o'clock. It's gonna be all right. Gade yon pyebwa. Remember how to get back? Wè, pyebwa sa, pa fouti pa gen koulèv anndan. Wè gwosè tou an, pa fouti pa gen koulèv anndan. Pa gen bèt m pè konsa se koulèv. Si gen yon bèt m pi pè nan vi m, konn se koulèv. Jan n ap gade la, mesye dam, li prèske, li kòmanse fè nwa. Li pa twò fè nwa non, just ou kòmanse wè tanperati ap chanje. Kounye a la, fòk nou mache pli vit, paske nou pa ta renmen li lannwit sou nou la. Si lannwit sou nou la, nou vann. Nou konn tande vann, nou p ap konnen ki kote pou n fè pou n tounen lakay nou. Ebyen, mesye dam, avanti nou ap fini la. Ok? Nou pral, m ap kite nou. E pa bliye abòne sou chanèl lan pou m kapab voye ti videyo konsa pou nou. Paske, lè m pataje ti videyo sa yo avèk nou, petèt m ka retire yon ti strès. Ooh, gade. Anvan m ale, ban m moutre nou yon mèvèy. Gade yon mèvèy. Bagay sa yo se Ayiti sèlman m te konn wè yo. Men m gen lontan m pa ale, m pa konnen si bagay yo konsa toujou. What is the crab you're talking about? Pa ti bèl non. What is it you're talking about? Lè w ap gade bagay sa yo fè w anvi viv. I can make it something out of that rock. Across the bridge. Look at that flat rock here. I think it's worth money right there. Ok, tout moun pral di nou bye bye, ok? N a wè la pwochèn. Pa bliye abòne e pa bliye pataje videyo sa pou mwen, ok, mesye dam? Peace and love. Say bye, guys. No. Say bye, guys. Bye. Xander. Di moun yo, pa bliye abòne. Zachary's freaking out over there. Se pa bliye Pa bliye abòne abòne sou chanèl la. Sou chanèl la. Nou tout se Ayisyen. Nou tout se Ayisyen. Nou tout se Ayisyen. Ok, sa k pase? Sa k pase? N ap boule. N ap boule. Ok. Ok, n a yon lòt lè, ok? Xander, Xander. Ciao. We gotta go up the hill. We gotta leave.